Priyè a moute, gras la desann. E nou ka di, babòkèt la fini. E reyalite kache di w, nèg ki te gen pwoblèm bouch yo pral delivre. Ou konprann? E mazora yo tou pral gen pwoblèm paske apati de 14 avril la, yo pral leve afè bagay itilize mask aliya sa. Ou ka toujou mete pa w la wi si w vle. Ou konprann? Paske lè w tape bouch ou epi sa ka rive tou, ou konprann? Sant ou nan nen w, jan moun yo konn di a, li anmèdan. Ou konprann? Nou pral delivre la apati de 14 avril e Leta Chili di ke yo pral leve afè itilize maskaliya a, men se nan espas ki ouvè. Pa egzanp, si m pa anndan avèk moun, m pa yon kote ki restren, m pa yon kote ki jis, m pa yon kote ki fèmen, afè met maskaliya, met babòkèt nan machwè m nan, sa fini. O! Jezi papa, m kontan nèt. On maskaliya, maskaliya fin pran kòb moun nèt wi. Depi w soti, ou konprann, ou bliye maskaliya, kou w pral deyò gade w, ou santi w etranj, ou diferan, ou santi w wont tankou yon vòlè. Ou konprann? Fòk ou tounen al dèyè maskaliya. Ou konprann? Pou yon nèg vann mwen yon maskaliya pou 500 pèso, ti bagay ble e blan yo. Paske mwen m pa t m te soti san youn. Anben, jodi a la, apati de 14 la, depi m pa pral antre nan yon kote ki fèmen, yon kote ki gen anpil moun, maskaliya m nan pòch oswa maskaliya m nan machin. Men, yo pa fin retire l nèt. Yo di ke se nan espas ki lib, ki pa gen anpil moun. Sou plas, nan lari, bagay sa yo, depi pa gen anpil moun, ou ka mache san maskaliya. Men depi ou pral yon kote ki jis gen anpil moun nan mòl, bagay sa yo, oswa nan magazen, asireman se mete maskaliya nan machwè w. Reyalite kache kite w enfòme, se poutèt sa w abòne. Pa bliye pataje videyo sa a, abòne a paj la pou w ka toujou rete enfòme sou paj nou an. Tchaw, a la pwochèn.